Yè vwazin nan fè m yon bagay mesye. E pa ti chat li pa gen non, li tèlman fè m kraze miche. Ban m al lakay. Vwazin! Vwazin! Vwazin, sa w fè la yè swa? Kisa ye? E pa gen pou gade pòt. Lè w ap mache ou pa santi lou devan. Ki bagay pòt sa menm? Veye pòt la mesye. Lè w ap mache ou pa santi lou devan. M pa de kisa w ap pale non. Mezanmi, yè mwen chat la, mwen chat la. Mezanmi. Ou fè sou moun konsa mesye. Vwazin, e bagay anndan. Oh, ou te wè fon bagay pou ou. Genlè w ap fè manje anndan, e vwazin, w ap fè anndan, w ap fè anndan. Mesye, mete deyò. Deyò, deyò lakay mwen, mesye. Deyò, deyò, deyò. Men m swete ke w pa fè menm bagay. Deyò, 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 deyò. Ok, vwazin. Deyò, mesye. Ok, vwazin. Mesye ap sou moun, li rale pòt moun, rantre. Ti manzè sa fè la. Gade koze. Nou menm bò isi a, e sou moun nou sou moun konsa. Bon, gade, gen lò sou Se sou moun nou sou moun konsa, gade, gade. Gen lò sou TikTok. Sa k la. Ban mwen, oh. Ban m telefòn nan menm. Fè m ba w li non. Pa ban m ni. Nou sou moun pase sou gade. Ban m telefòn nan. Mesye, ban m. E pou ba w li a. Ti gason ban m telefòn nan. Ale. Si w pa vle m pa nan pale anpil la. Ale, e nou bò isi a sou moun Si w pa vle m grennen pantalèt w la. Si w pa vle m grennen pantalèt w la, ale wi. E sou. Tou ale, tou ale, ale, ale. Hey, Jezi. Yon bèl telefòn wi. Si m jwenn pase 5 dola cheri. Bay nan marinad an papa. 5 dola. Yon bèl telefòn. Shit! Misye jwe yon misyon pou mwen, m pa janm wè misye mesye. Gade teyat mesye. Oh, m poko konprann sa misye ap fè m la. E di lanmou, oh. M konnen bandi, bandi pa janm tande misye trayi m ap tou touye l la. Shit! Oh, di m ok. Fò m sot tcheke a ou lakay la. Yo di m, manzè e lekòl. Mwen lekòl pa bon, m kite lekòl. Ledi a di m lè lekòl. M ap tcheke anndan lekòl la la pou m esplike sa k pase de telefòn mwen. Ase fò manzè ede m chache telefòn nan, fò m jwenn telefòn m nan, telefòn m nan pa ka pèdi. Shit! Pa ban m tcheke manzè. Si pa ban m yon bon repons, m ap pase nan baz. Si ban m yon bon repons, m ap bay vag. Antouka, ban m fon ale, m wè sa manzè ap di. Shit, manzè la mesye. Ok. Men Lady a pa la. M rive sou Lady a. Kote w soti la? Oh, lekòl la m soti. Kaka, li sot lekòl. Solèy la cho, m pa chita la. Yo, antouka, sou wè sa w ap chita, yon nèg m bezwen w fon ti pale. Yo, sa w konnen k pase la menm? Ou konnen ti blòk anba a? Ou wè ti blòk kote nou renmen pase anba a la, G. Pandan lotrejou, ou sonje kote nou te chita lè nou te konn al lekòl ansanm nan? Jis anba la, G, m ap fè TikTok nan telefòn an nan men. Lè m gade, yon ti soumoun, yon gran dan, yon chen frekan ki parèt. Yon ti nèg gwo. Wi, maten an pandan m ap al lekòl, li manke pran kòb mwen nan men m. Ou tande? Miche parèt nèg, li ap vin foure je l nan telefòn nan. M mande l sa li pèdi ladan l. Miche di m bèy telefòn nan. E ou konnen m kran nan dan mwen. M ap bat miche yon kran. Ou frekan tou, se sa k fè mwen maten, sa k fè li pa t pran telefòn nan. Yo ban m balo. M kanpe dan di G. Epi, miche pa twò bèy telefòn nan, men m ap tranble, ou konnen miche wo, miche gwo pase m. Si miche ap ban m yon kou, ekip pa la, m pa ka fè anyen G. M di miche, men li, m oblije lage l. Men m di miche fò m rive sou li. Ou konn pouki m tcheke w la nèg? M tcheke w pou ede m chache telefòn nan. Oh! Bon ou rekonèt li monchè, e pa w di m ou rekonèt li monchè, ou ka fè sa pou zanmi w ap bay. Non, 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 la. Yo di ede moun fè yon bèy, w ap fè kaka. Antouka m prese, m pou m etidye. Bòs, y ap pale ak ou. Antouka, yo di fè yon bèy pou moun bòs. Ah, m prese, m ap prale wi. Ou prese? Wi, m lage. Ou pa bezwen ban m la men, ou prese? Wi, m prese. Enben ok, ale. Ok, bye bye. Ale. Pa gen pwoblèm, ou mèt ale. Ou mèt ale. Ti ede moun chache yon telefòn. Non, non, pa m ale, m prese, m pral etidye, m pral kade. Alon lekòl. Mwen pa okipe w, lòt semèn nan m ap pral lekòl. Lòt semèn nan m pral pase nan baz. M pase nan baz la, m tcheke lekòl. M fè yo kidnape manzè kanmenm, paske mwen, m pa ka kite lekòl pou manzè kontinye lekòl, ki bèy sa. Yo pa ka peye lekòl mwen, ou y ap peye lekòl pou ou. Sa granmoun, kote? Anba m te chita, ou nan lekòl la. Ok. Yon ti trik sot fè m nève anba la, yon ti fi rele Chelsea. Ki Chelsea sa m pa konnen non. Yon ti fi m te lekòl menm kote avè l, m wè l kite lekòl li pa al ankò. M tande yo pran telefòn li. Ansent oubyen? M tande yo pran telefòn li. Wè nèg ki soumoun nan. Sa ki wo, i wo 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 wo. Nèg. Tankou se yon ti vòlè l ye. An i vòlè tou? Wi. Li pran telefòn Chelsea a, kounya la Chelsea ap vin pale m, oh pou mwen pran telefòn avè l. Wè i pran telefòn avè l, ou menm ki te vle di pran telefòn avè l. Kounya la m di m pa prale. Oh pou m degaje m al pran telefòn. Ok. Men ti gason sa t ap sot fon soumoun lakay la la piti. M sezi wi. Lakay ou wi? Wi, mesye a rale pòt antre kareman san frape wi. Kisa? Soumoun mesye sa soumoun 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 wi pitit. Men fò w veye wi. Bon men li sot vòlè telefòn. Toutè l ye. Mwen kou m rive men mwen di frè m sa paske mwen m pa abitye nan jan de bagay sa yo kounya pou Chelsea ap di. Enben bon. Enben a ede l chache telefòn nan. Ede l chache l. Kouman ede l chache l? Mwen m pa ladann papa. Ah, ba etidye a bon. Etidye a bon tout de lè m rive lakay la e pa menm. Sa m ap wè. M gen yon devwa pou m fè. M pa menm konprann li. Devwa kisa? M pa wè bik la non. M pa konnen bik sèl vye kay sa m te di w pa di. M pa wè bik la non. M pa wè ti bik sa. Se telefòn mwen. Bon, mwen sa e non, mesi. Vwazin, Manman, n ap etidye wi. Ban mwen telefòn sa. Ban mwen telefòn sa. Ban mwen, ban mwen, ban mwen. Ban telefòn, oh. Ou gen lè pè mesye, ou pa rape telefòn nan nan men, ou remèt li. Gen lè w pè. Ey, vwazin, ban telefòn. Dekole w sou mwen tande mesye. Ban telefòn nan. Dekole w sou mwen mesye. Si pa bezwen m pral dan. Dekole w sou mwen. Ou pran nan grenn wouj. Ban telefòn nan. Ban telefòn nan. Ban telefòn nan. Bay li, bay li, bay li telefòn nan. Bay li, ou mèt bay telefòn nan. Bay li, bay li. Sòt mezanmi. Kounye a pou bay telefòn nan tou. Pou bay telefòn nan ou menm. Yo mande yon telefòn, yo ap fè makak. Ah, fò m ta ba ekip m nan bri wi. Ban m ba misye bri. Telefòn kounye a, mwen ak pa pran telefòn kounye a, sa m pral di pran. Kou lè w fin bay li, w ap kriye. E pa ou ke ba li. Kounye a ou wè wòch kounye a la ou pa t ap kou. Ou genlè pa wè gwosè zam ki te bò kòt a mesye. Nou pè w konsa. Ou pa pito bay telefòn. Mwen pa bezwen konn li mèt fon, li mèt bon. Li mèt fon, li mèt bon. Lè lè granmoun, li pa vin kriye la. Li pa vin kriye. Tcheke bò sanm papa. Ansanm. Mezanmi. Sak cho menm? Bon nou menm. Kote dil yo? Oh, pa fè sa wòch la. Mate m grangou men shit. Si se pa wòch la, yo pa ban non. Yo pa ban non. Yo pa ban wòch yo, right? Oh, men nou gen kòb, ban m kenbe sa non. Men, bon mwen ka, bon mwen ka pran afè bay yo epi w ap. Se pa mwen ki mèt non frè m. Ah wi, wi, se vre, mèt. Mèt. Men mwen pa nan bagay sa, depi jou pa ban m kòb bòs. Yo! Depi jou. W ap fè travay la. Gade, men, shit. E si polis lage nan bouda nou? Mwen jan m pa wè tankou medam yo ka lage polis wi. Ou pa konn kijan yo rele m? Zam. Oh, mèt afè. Bòs zam. Fè chè. Bòs zam. Mwen, misye, mesye. Bòb, bòb, bòb. Yo fistre wi men, yo fistre. Kijan w fè pou men? M parèt ak de wòch la, epi m chita nan mitan yo. Mwen ale wòch la yo, e yo te ban m bon an, bon an te bò kontan. Ansanm. Nèg wòch la. Wi. Yo, genlè misyon, w ap fè misyon an. Men, mwen, e si yo lage polis, mwen pa konn kote pou m ale. Oh. Ah. Kòb sa yo ap bay, kòb bay sa yo ap bay ede nou achte bon. Bon mwen k ap fò. Se mwen menm ki mèt a baz la. Se mwen pou ki ban nou. Sa. Oh. Bòs zam. Epi fò n pale sou pou pwochen misyon wi. Monchè, misyon ap. Epi ann ale. Gade wè la. Tou de la sou fwa, se medam yo vin avè chèf, bon m pa konnen, e nan man gason, e nan man fanm ou mwen m pa bezwen konnen tout bagay regle, e n ap jere tout timoun. Epi pa Yo, ann ale, Bòs zam. Tou de la sou Ann tou ale. Se, chonje, talè m pa maten m pale ak manzè. Manzè di m, bon, li p ap ka, li p ap ka sesi, li p ap ka sela. Fò m fè manzè yon presyon kanmenm. Pou manzè ede m chache telefòn, paske telefòn nan m p ap ka pèdi menm. Li enpòtan pou telefòn nan. E kounya si Michel fouye l jwenn tout bagay gang, tout misyon yo konn voye m fè. Kounya misyon an anile.